Avanse, avanse! Avanse, avanse! Avanse, mesye! Mèsi, madam Lalime. Mèsi, Ariel Henry. Mèsi, Ariel. Mèsi, Ariel. Ariel ki manje Eric. Ariel manje Eric. Ariel ki manje Eric Jean Baptiste. Ariel manje Eric Jean Baptiste. Y ap manje l tou. Atansyon, mesye, atansyon. Ariel. Lafanmi, atansyon, mesye, atansyon. Lafanmi, mesye, atansyon. Mesye, atansyon, lafanmi. Lafanmi. Lafanmi, lafanmi. Mesye, ban m pase kounye a. Fon ti rive, silteplè. Ban m fon ti pase. N ap fon ti pase, silteplè. Mesye, bay frè nou yo pase. Ban m fon ti pase, silteplè. Mesye, mesye, atansyon. Atansyon, atansyon. Atansyon, mesye, atansyon. Laprès, si n pa pale, si n pa rele direktè, mèt radyo antyè pou n pale avèk Liliane, ki gen relasyon a moun lakay la, touye moun voye zonbi ba li. Liliane, Liliane Pierre Paul, Ludovens, Ludovens, Ludovens se zanmi m. M al chèche 500 goud nan men Ludovens. M fè jounen nan. Nou vin nan fineray Eric Jean Baptiste ki se òm dafè, òm politik modere. Malerezman, yo asasine nan peyi a. Men, akote de tou sa, nou menm nan mouvman politik Debloke Ayiti, nou gon repwòch pou lè militan de Petyonvil. Maten an yo te dwe arete Ariel Henry ki rive la. Malerezman, tout moun pa t ko la. Men se yon moun y ap chèche e nou konnen gen 16 mwa depi l tiye yon prezidan. Yo te dwe arete Ariel, remèt li nan komisarya Petyonvil pou popilasyon an vin pran l. Sa vle di, sa k ap pase jodi a, l pa nòmal pou yon moun ki rele Ariel Henry fè yon koudeta, kenbe yon pouvwa. Depi lè sa, se moun k ap mouri, se moun k ap asasine. Gade yè nan Site Doudoun, 2 moun sot legliz Jilvè, yo asasine l ak tout madanm li. Kòmsi Ariel ret la, kòmsi Ariel ki pi enpòtan pase tout Ayisyen. Nou mande popilasyon an kontinye leve kanpe. Ariel mete gaz nan ponp gazolin moute l a 128 pousan. Tout moun dakò e jodi a nou wè gon bagay k ap konkokte, y ap planifye non konpwomi anti-istorik. Sa k fè nou di anti-istorik? Moun sa yo se de moun ki depite de twa fwa. Se de moun ki te minis, se moun ki te direktè ona. Se petèt lè w ladann se Eric Jean Baptiste avèk Clarens Renois ki petèt de moun omwen ki genyen yon ti kras lejitimite, onètete. Moun n ap wè k ap pale de konpwomi istorik yo pa ka fè l. Jodi a se vre, fòk nou batay pou nou retire peyi a nan sa l ye a. Fòk gen tèt ansanm men moun sa yo nou wè a pa gen anyen yo pral regle ke sa pral pran tèl ministè, sa pral pran tèl pòs de direksyon e pwoblèm yo ap rete an antye. Nou mande popilasyon jodi a se kontinye mobilizasyon an, leve kanpe nan 4 kwen peyi a jiskaske nou jwenn bout Ariel Henry ke militan jodi a rate chans lan nou pa arete Ariel, fout misye nan komisarya Petyonvil pou nou ta arete l remèt. Jodi a n ap gade Ariel ap revoke moun, kominote entènasyonal ap fòse Ariel revoke moun paske moun yo nan bay zam, paske yo nan kidnaping, alòske Ariel tou nan kidnaping, Ariel tou patisipe nan asasina yon prezidan. Kòman pou Etazini, Kanada, Lafrans fè ap sipòte yon kriminèl, yon asasen konsa k ap fè masak nan peyi a? Nou kwè nou menm, batay ki sot fèt la nan peyi a, leve kanpe yo nan tout peyi ki sot fèt la, moun k ap chita nan non pèp la, se pa yo menm. Èske se yo menm ki grangou? Non, se popilasyon an ki grangou. Moun ki grangou yo, yo poko chita. Ke blan fè yo chita, moun ki dwe chita yo poko chita, fòk antant lan fèt ak pèp la, paske se pèp la k ap soufri. Nou mande popilasyon an rete, kale je nou, pa gen okenn moun nou voye reprezante nou nan okenn akò. Pa gen moun ki reprezante popilasyon an. Se yo ki te la avanyè, se yo ki la jodi a y ap goumen pou yo la demen si Dye ve, n ap bare lawout avè yo. Mobilizasyon an dwe kontinye jiskaske nou jwenn bout moun sa yo nan peyi a. Ki lekti, ki analiz ke w fè pa rapò avèk nou konnen te gen pwoblèm, moun mouri, jounalis mouri, peyi kraze, peyi brile pou gaz, men gaz la 114 la, moun ap kontinye fè gaz, anyen pa fèt, nou pa ka fè. Ekoute, gaz la k moute a, se vre se pouvwa gouvènman pouri sa a ki pran desizyon an, men l sipòte pa Lèzetazini, pa la kominote entènasyonal. Jounalis ap mouri. Dayè koute mezanmi, Yè m te nan manifestasyon jounalis yo. Kòman nan yon komisarya pou yon polisye rale zam li, l tire yon jounalis, kounye a pou enspeksyon jeneral ap di m w ap ouvri yon ankèt. Non, se mete tout polisye ki te anndan yo an izolman e konsa yo menm ankò y ap livre kiyès ki fè zak la. Jodi a nou pa gen okenn jistis n ap espere nan men Ariel. Ariel se te kriminèl e akote de li chaje asasen. Se krim yo konn fè, se nou k pou batay met tèt nou ansanm pou nou retire nou nan sa nou ye la. E moun k ap aranje yo akote Ariel yo, sa p ap pi bon. Kèlkeswa kò l te ye, k ap vin aranje. Depi yon moun tou, w al fè antant a Ariel, w al dirije Ariel, otomatikman w se enmi popilasyon an, paske Ariel se enmi nou. Ariel pa nan avantaj pèp la. Depi w al konpoze ak Ariel, ou nan moute gaz la, ou nan masak yo, ou nan tout kalite bagay mal k ap fèt nan peyi a. Nan lari a la, gon nèg ki rele ti makak, ti chen, ti kabrit ki ka pran. Lè w pa gen bagay. Sa vle di yo pa ka tiye w? A men, m ta renmen w envite m. Se pou m sèlman te di ke, klèman, mwen menm m te vini pou m, si m te kapab, m ta bay misye epe m nan, m ta fè l kado l pou l ale. Paske si m antere misye avèk epe sa a, m pa bay moun sa 22 jou pou vin rann kont devan legliz la tou. Tout moun ki sou isit, tout sa k aletranje, yo tout yo pral devan bawon samdi tèt nèg. Paske tè a pa fèt pou kannannan, li pa fèt pou egare, li pa fèt pou osi senp ke sa. Jan w di la la nèg epe a, kòmkwa ke anyen pa ka rive w, menm si bandi ap tiye, katouch pa ka rive w. Anben, envite yon bandi, Babekyou, ki te fèmen gaz la, m ap tou pwofite pou m di. Gen moun k ap di se blag w ap bay la. Tande, m ap di Babekyou, avan w te fèmen barè a, raple w, moun Lasalin te konn ap achte ti mamit diri a yon pri. Aprè w vin ouvè gaz la, e 4 fwa lavalè diri a vann, lwil vann. Anben bagay yo toujou rete konsa. Tande Babekyou, m ap di w, si w gen grenn, se pou w fè minis komès ou a revize tout pri alabès. Lè sa m ap wè w t ap fè grenn. Si e pa sa, frè m, e ou menm ki konn sa sa ye, menm ti bagay. Tande, e Babekyou sèlman ki konn sa sa ye. Menm ti bagay. E pa blag w ap bay? Oh! Gade yon kaka mesye! Menm devan laprès wap di map kout blag, di sa, si misye pa ka goumen pou sa, chatiman ap tonbe nan mouda Babekyou, paske se li ki te di te fèmen gaz pou gaz te desann, men gaz pa desann, manje galon lwil 400 dola. M di Babekyou, wap pote chatiman pou kòw. Se pou goumen pou fè tout pri desann, paske ou fè gaz, se ou ki te bloke gaz. Donk, mwen menm, m pa gen anyen m pè, kounya la e Lasalin m prale pran latè. Alòs gen moun ki ta, gen moun ki ta akize gang Ti Makak la nan lanmò Eric Jean Baptiste. Ou gen yon lekti de sa? Gang Ti Makak, sa, bagay sa m pa bezwen konnen, sof ke m konnen anbasad amerikèn, Eric Stromayer, Jassim, madan Lalime, se yo menm k ap konplote touye tout moun. M envite yo touye m. Ou konprann? E yo m envite. Ou ka pase Laboul? Kisa? Ou ka pase Laboul? Monchè, w ap pale bagay, ekonomize tan w. Menm nan. Se yon nèg pou ki inisye l nan zafè spò, paske lè m t al chèche misye, misye te vin prezidan ekip Kafou la, sèt yon plezi, paske li te vle fè lè de, li te vle fè kilti, epi li te vle fè dan lansanm pou l fè avèk spò. Ki fè ke m sonje ke premye fwa ke m ap mennen misye al ban yon konferans de près, misye te enpe atriste, li gen pwoblèm, èske l ka pale? M di misye bon, nou antre nan yon milye, se yon milye spòtif ke li ye, l ap ka toujou akonpanye w avèk anpil misye la. E se avèk anpil fyète misye te vin prezidan ekip la. Epi sou rèy misye, m kwè gen 2 zan nou fè nou te ka chanpyon. E se sipò sa nou te bezwen an. Nou pa ta rive chanpyon, nou te pèdi yon final devan ekip Senmak la Dinamit, epi nou te pèdi youn devan AS Mibalè. Ki fè ke misye pa t kouwone kòm ekip la. Men, aparavan, misye te toujou nan spò, patwone chanpyona katye yo, sipòte lekòl foutbòl yo. Se menm jiskaprezan ke m direktè sant Kafou a, misye te toujou sipòte nou an tèm dankadreman. Bon, misye se yon gwo gwo moun an tèm de, lè w pale de moun nan, de moun ki gen mwayen, ki pa ankò mete l ò de tout sa k te konn fèt yo, misye toujou rete in nan tout pwogram ke n ap fè. Se te yon veritab, lè w ap fè konesans ak misye, se te yon veritab, misye se yon ikòn ke l ye an tèm de moun k ap montre moun fè biznis. Oh. Andre, sa pa fè Luckner lage l pou ka mete woulèt la. Fè Luckner.